konsa l ye. Menm jan kò a, li bezwen yon kantite sik, ok, pou ke li fonksyone, konsa tou, gen yon kantite sik ki trè ba pou kò a, k ap mete w nan yon sitiyasyon deplorab. Konsa tou, gen yon kantite sik ki twò fò pou kò a ki ka lage w nan yon sitiyasyon fatal. Se sa. Konn sa n ap bwè, a kilè n ap manje, a kilè n ap bwè. Pa bliye, majorite aliman nou konsome, li genyen sa k rele sik ladan l. Pa egzanp, si w pran patat, gen sik ladan l. Si w pran diri, gen sik ladan l. Si w pran mayi, li gen sik ladan l. Sa vle di gen anpil moun ki se, a, m pa manje sik, m pa ka fè sik. Non. Depi se sa w manje, li gen sik ladan l. Dakò? Ann ale pou remèd tansyon an, rapid rapid. Si w gen tansyon k ap plede moute, tansyon wo. M pral ede w kontwole tansyon sa a d'une façon extraordinaire. Ok? Pa egzanp, si w gen tansyon.